Yo, sa k gen la? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de Wendy King ki souke entènèt la avèk nouvo mizik videyo l la ki titre CEO. Nan videyo mizik sa, tout moun pran frap. Like videyo sa kounya si w renmen ide a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo pou jodi a. Costa Cravat, machinalman, vizyonè, PDG, Dormita. Wendyy te fè prèske 1 an san l pa soti okenn pwojè. Men nou konnen Wendyy fè pati youn nan rapè ayisyen ki toujou jere standa atis li trè byen. Pa gen deba sou sa. Chak lè Wendyy lage, toujou gen yon ti gwoup moun k ap kritike pwojè Wendyy yo. Nou konn tanperaman Wendyy deja, nou mèt pale li pap reponn nou. Nan moman la, depi yon moun di dènye mizik videyo Wendyy a pa bon, konnen ou gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk King nan. Menm si w pa fanatik Wendyy, lè gòl la fèt, ou ta sipoze selebre l ansanm avèk Wendyy paske gòl la pa fèt sèlman pou King nan, li fèt pou rap kreyòl. Nou dwe bay Wendyy love la san ipokrizi. Bèl mizik, bèl videyo. Nou konn tanperaman Wendyy deja. Se bagay lòt nivo nèt k ap regle. Li lè li tan pou nou kòmanse chanje mantalite nou. Menm si w ta gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk wadèvè atis nan etchenmay la, lè l soti yon pwojè, si w pa ka pale, fè silans. Chak lè nou wè yon atis soti yon pwojè, gen anpil sakrifis ki fèt anvan pwojè sa pran lari. Atis ayisyen nou wè ki pi pre mache entènasyonal la, ann nou met tèt nou ansanm pou nou ba l plis bourad pou l ka rive pi rapid. Paske depi gentan gen youn ki rive, rès ki dèyè yo l ap bon pou nou tou, paske yo pral mennen envestigasyon sou rès ki dèyè yo. Sa vle di, n ap ka patisipe nan evedman an tou. Daprè sa zye m ban mwen, Wendyy pi pre mache entènasyonal la ke anpil lòt atis nan etchenmay la. Mwen pa di lòt atis yo pa travay, men pou le moman, Wendyy devan. Chif Wendyy yo plis, Wendyy gen plis fanatik, epi videyo Wendyy yo se bagay tèt chaje nèt k ap regle. Wendyy valide sou plizyè ang pou nou te ka ede l rive sou mache entènasyonal la pi rapid. Konsa tou, si w wè se yon lòt atis ki ta dwe rive sou mache entènasyonal la avan Wendyy, pa bliye mansyone non atis sa nan espas kòmantè yo. Men si w wè se Wendyy l ye, idantifye w nan espas kòmantè yo avèk yon foumi. Pou mizik ayisyèn nan ka rive nan mache entènasyonal la, nou bezwen yon grenn moun sèlman ki pou reprezante nou. Depi nou fin jwenn grenn moun sa, apre sa rès ki dèyè yo pral patisipe tou. Menm jan afriken yo ap fè l y ap pete plafon an, nou menm nou ka fè l tou. Pou n rive sou mache entènasyonal la, n ap bezwen sipò tout moun. N ap bezwen sipò tout atis, tout fanatik, tout blogè. Nou p ap sèlman bezwen yon gwoup moun ki pral di, non mwen menm mwen pa fanatik Fantom, mwen p ap ba l bourad. Mwen pa fanatik Wendyy, mwen p ap ba l bourad. Mwen pa fanatik Baky, mwen p ap ba l bourad. Non, se pa sa nou vle. Nou bezwen tout fanatik mizik an jeneral pou nou ede atis nou wè ki pi pre mache entènasyonal la rive pi rapid. Brèf, ann tounen nan dosye Wendyy King nan. Pandan ane 2022, 2023, anpil atis te konn fè 1 milyon views anvan 24 èdtan. Kounye a, Wendyy se nouvo rekò l ap mete nan endistri mizik ayisyèn nan. Nan dènye mizik videyo Wendyy ki soti ki titre CEO, Wendyy fè 1 milyon views nan sèlman 10 èdtan. Mwen panse jan de nòt sa yo pa sèlman bon pou Wendyy, li bon pou rap kreyòl tou. M ap raple nou, manman koze a ap lage 21 janvye 2024, sa vle di nan mwa sa. E nan moman m ap anrejistre videyo sa, Wendyy gen plis pase 4 mizik videyo ki gentan choute deja. Bat bravo pou rap kreyòl. Nou p ap sèlman bay respè a Wendyy sèlman, n ap bay li tou avèk Will Jay k ap fè yon gwo travay. Nan dènye ane yo la, se misye sèlman ki choute tout dènye videyo mizik Wendyy yo. Anpil respè pou ou Will Jay. Si w se yon vrè chinwa, idantifye w nan espas kòmantè yo avèk yon foumi. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. Kite yon like anba videyo a pou w ka ankouraje travay la, pataje videyo sa avèk yon zanmi w pou travay la ka rive sou plis moun. M ap envite w follow m sou Instagram pou nou ka ret konekte, m ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. First class, m ap pran tèt a 5000 mèt altitid. M pran apèl.